Byenvini ankò sou chanèl Lili's Cuisine. Jodi a mwen pote yon ti vlog pou nou. An nou ale ansanm avèk mwen kounye a m prale nan CVS. Se la m achte tout mekòp mwen. Trè bèl. Kounye a nou andedan store lan, so nou pral achte makiyaj. Ok. M ap tcheke kalite m renmen an. Alright. Cover Girl. Mèsi. Ok. Alright. Ay, so m sèvi avèk sa. Ok. Baby Lips. Maybelline New York. Sa trè trè bon. Ok, pou vizaj mwen ka toujou rete bèl, mwen sèvi avèk, si nou kapab wè l, mwen sèvi ansanm avèk sa. Li trè trè bon. Li kenbe vizaj ou up pou 12 èdtan, epi li pa gra. Ou wè non? Natural Beige 60. Epi mwen sèvi ansanm avèk sa, Almay Eye Makeup Remover. Li vrèman bon. Pou fon tint ou, m konn sèvi avèk sa. Ki se Caramel 230. Kòm pou fon ten mwen. Konsa tou, m konn sèvi avèk CoverGirl 315. Men, li sanm ke yo pa gen la, so pou sa, m ap pran sa instead. Ok. Sèvi avèk fa Milani. Sèvi avèk fa sa, li vrèman bèl. Epi li long lasting too. Epi tou, m konn sèvi avèk sa, Fit Me. Ok. Pou m retire makeup nan vizaj mwen, mwen sèvi ansanm avèk Garnier. Oubyen tou m sèvi avèk mask sa. Se yon peel off li ye. Men konsa tou m konn fè fasyal ansanm avèk mask sa, yon zaboka li ye. Se yon clay mask. Li trè trè bon pou vizaj. Li ede netwaye po. Ok guys, kounye a m pral check out. Ok. Ok. Ok guys, kounye a mwen nan Save-A-Lot. Ann shopping ansanm avèk mwen. Ok, si w renmen oatmeal sa menm jan avèk mwen, m renmen sa anpil paske yon ti moman ou fè l nan 2 3 minit. Ou ka fè l nan microwave oubyen tou ou ka fè l sou recho tou, li vrèman bon e oatmeal prefere m. M ap pran youn. Jis kounya timoun m renmen cheese sa. Jis kounya, depi m piti m te renmen l pou jis kounya m renmen cheese puff sa. Kèk benefis ki genyen nan konkonm. Konkonm se yon sous pou potasyòm. Si toutfwa yon moun, ou se yon moun potasyòm ou toujou ba, ou kapab konsome konkonm. Epi tou, si toutfwa tou ou se yon moun ki genyen tansyon, epi ou kapab pran konkonm, ou rache l, ou mete nan dlo, li bon jiska pou 12 è tan, ou mete nan dlo pou kapab bwè dlo sa pou ede desann tansyon. Si toutfwa tou ou fè sik, ou kapab pran konkonm osi pou kapab ede desann sik ou, epi tou nan konkonm w ap jwenn vitamin K. Li ap ede osi pou idrate po w, si toutfwa ke, paske li gen anpil dlo ladan, li ap ede pou idrate po w. L ap ede w osi, si toutfwa ke w ap fè dayèt, ou kapab enkli li nan dayèt ou, ou mete l nan salad pou w manje, li trè trè bon pou ede w pèdi pwa. Nan lwil zanmann, w ap jwenn vitamin E. Li trè trè efikas pou po, li ede po rete jèn e li rete ede po rete bèl tou, ou kapab itilize l pou cheve w, pou vizaj ou, tou sa. Epi l ap ede po w rete swa, fen, epi moisturize also. Epi kawòt tou, li rich avèk vitamin, vitamin A, li gen mineral, epi li gen fib ladan. Epi tou kawòt ap ede po w bèl tou, trè jèn, byen anfòm san ke ou p ap bezwen sèvi avèk krèm ki pou dekale po w, natirèl. Se yon lwil kawòt. Jan n ap gade la, m gen 3 kawòt epi ansanm avèk konkonb. Epi mwen genyen isi, mwen genyen lwil zanmann. Kòm nou kapab wè, mwen genyen kawòt epi mwen genyen konkonb epi ansanm avèk lwil zanmann. Lwil sa, li vrèman bon, si toutfwa ke ou genyen tach nan vizaj ou, oubyen ou vle eklèsi po natirèl, ou kapab itilize li. Konkonb bon osi tou, li ede po rete bèl, rajeni po, si toutfwa, pa egzanp, ou kòmanse antre nan laj, epi anba zye ou kòmanse ap plise, vizaj ou kòmanse ap plise, ou kapab itilize konkonb nan pou ede vizaj ou rete bèl epi rete jèn. Epi mwen itilize lwil zanmann. Si toutfwa ke ou pa ta gen lwil zanmann, ou kapab itilize lwil oliv. M pa konseye w itilize lwil dous, so just in case si lakay ou gen ravèt, oubyen m pa konnen, pou nenpòt rezon m pa konseye w paske l pral gen yon sant santi dou. So mwen, mwen itilize lwil zanmann. Si toutfwa ke m pa t gen lwil zanmann, mwen t ap itilize lwil kokoye. Lwil sa trè trè bon pou vizaj. Si ou menm ou gen tach, l ap ede eklèsi w epi l ap retire tach yo, epi l ap ede vizaj ou bèl tou. Ok, kounye a mwen pral prepare, mwen pral lave kawòt la ansanm avèk konkonb lan, epi apre pou m kapab graje l, men m ap graje yo ansanm avèk tout po, sof ke m ap annik retire tèt la, apre sa m ap graje l. M p ap chwazi blende l, paske lè m blende l, li pral twò fen, kounye a li pral vin fè twòp dlo nan lwil la. So mwen prefere graje l pito, k ap pi fasil pou mwen menm, epi tou k ap pi bon tou. Se sa k fè mwen chwazi se graje m ap graje l, sa pa sa mwen t ap annik blende li pito ki t ap pi rapid. Men blende a pral fè l fè twòp dlo, epi tou fò m ta tou vide lwil la ladan pou m blende l, so m pa vle fè l konsa, m ap prefere graje l pito. Ok, kòm nou kapab wè, mwen fin graje kawòt la ansanm avèk konkonb lan. Kounye a m pral mete yo fri ansanm. Si toutfwa ke ou ta vle pou fè yon mask ansanm avèk kawòt la epi konkonb, sa w ap fè, w ap pran jan l ye konsa la, epi w ap prije yon ti ji sitwon jòn oubyen zoranj si ladan l, e oubyen tou, si toutfwa ou alèji avèk jan de choz sa yo, ou kapab itilize tomat, w ap fè fasyal avè l pou kapab ede vizaj ou rete bèl, epi tou pou retire tach tou, epi eklèsi po natirèl. Kounye a, m pral kite chodyè a cho, yon fason ke pou m kapab ajoute lwil la ladan l. Ok, kòm nou kapab wè, mwen gentan ajoute kawòt la ansanm avèk konkonb lan. Lè w ap fè l, ou p ap kite l, ou p ap mete l sou twò gwo dife pou l pa gentan boule epi pou lwil la pa byen fèt. Kounye a m pral kite l, mete l sou medium sèlman. Kounye a m pral kite l jiskaske li fri, l kòmanse byen mawon. Aprè sa, menm si w wè l bwè lwil la, pa okipe w, ou pral byen pase. Mwen di w sa. Nou kapab wè, sa se lwil la sa. Ok. Ok, m ap kite l jiskaske lè l fin mawon epi sa yo tou kòmanse redwi. Aprè sa, m ap vin montre nou. Detanzantan fò fè ti brase l. M pa mete l sou gwo dife, sa fè nou tande l ap fè sa. M mete l sou 4, paske m pa vle l boule. Men m pral fè mete l sou medium, yon fason pou l ka kwit pi vit. Ok, pou kapab tcheke lwil la pou wè si tout an wè, lè w mete kiyè a wè tankou dlo, engredyan an toujou ap monte ladan, sa vle di ke, I mean, dlo kawòt lan, ansanm avèk konkonb lan, sa vle di ke l poko prè. Wè. kite l toujou pou 15 minit, jiskaske lè l kòmanse mawon. Apre sa, kounye la, n ap kite l poze pou 1 èdtan, apre sa, n ap koule l. I mean, n ap pase l, m pa konnen. Nou k ap gade la kounye a, lwil la fin fèt. Ok, m pral kite l poze pou 1 èdtan oubyen 2 zèdtan. Apre sa, pou m koule l, se te Lili's Cuisine. Mèsi paske w gade videyo a, pataje l epi pa bliye abòne avèk chanèl la. Mèsi, n ap wè ankò pwochèn fwa nan lòt ti videyo.